moute, y ap tchipi, y ap pale nenpòt kwa, nou vini pa pil. Twòp medyokrite, fòk nou kite sa. Twòp medyokrite, nou ankouraje twòp malpwòpte, men ankouraje sa k bon. Talè a lè m t ap fè pwomosyon an, kote nou te ye m pa t janm wè nou. Men kounye a nou ka vin moute pa pil, e m ap parye pil moun sa yo k la, se pa fanatik mwen yo ye vre. Se moun kòmsi k ap mache, se foumi m pa konnen. Foumi san si, ki, m pa konnen, k ap chache siwo myèl zen sa yo, se nou menm ki la. Nou vin moute pou n vin fè zen, pou n al rale mennen vini, e mwen e nou menm tou. M ap di nou sa klè, mwen apresye tout moun, m se moun tout moun. M pa janm kenbe moun nan kè paske moun ki kenbe moun nan kè pa avanse. Moun ki kenbe moun rankin pa avanse. Ok? So se pa paske nou wè m nan on kote, nan on pwojè, nou wè jenòm nan la. M ap parèt, dayè nou te wè m te live men ki kote m te ye. Nou wè fòs etaj m moute pou m rive la, kòman m te fè konnen l t anba? Evidaman, lè m wè li bay, m te gentan met kamera a, m pa gen poukisa m pa t filme l la. Bon, l nan pwojè a, li nan pwojè a ansanm avèk ti mesye yo. Epi ki rapò? Ok? M wè yon pakèt nan nou menm gentan gen yon pakèt tenten n ap vin di, yon pakèt grimas n ap vin di. So, pa site non m nan grimas. M di nou sa. Wè si nou bezwen m kenbe sajès mwen jan m kenbe l lan, pa site non m nan grimas. Ok? Paske mwen gen bagay ki p ap janm sot nan bouch mwen. Men le jou pou nou ta kite l sot nan bouch mwen, se akoz de nou l soti, m ap asime l. M ap asime l, dakò? M te di n ap vin di konsa ke m te ka tiye moun. Lè n ap pale avèk dan nou, kisa nou mete ladan l menm pou n pale tenten? Pou m te ka tiye makomè a pou jenòm nan. Kisa m konn de jenòm nan? Se yon aktè m te kite jis jwe nan pwojè. Mwen depi L'amour de Sacha fini nou kenbe m nan kè nou pou yon sèl malpwòpte. Se yon aktè k t ap jwe nan yon pwojè, m te envite l nan yon pwojè. Nou just wè m nou pa konn anyen de mwen, n ap pale tenten nou pa gen bezwen. E m di nou sa, ou wè sa Bondye ban mwen an, m gen kontwòl li, se mwen k mèt li, li pa dirije m. Se mwen k dirije l. Sètadi m pa lage l nenpòt kote, m pa lage l nenpòt ou. E si m ta, si m bay li tou, ou mèt kwè m, kritè m yo, mwen di nou sa, met sa nan tèt nou, etik yo, ou mèt kwè moun sa a gen tout. Dakò? Donk moun ki sou moun yo, ki renmen pran pòz fanatik yo, ki angran pase n sa m pa konnen yo, ki rele tèt yo fanatik makomè a, nou twò sou moun, nou twò angran, men al edike tèt nou, al bay tèt nou edikasyon, paske nou pa gen, men al chache liv ki, gen liv ki bay moun prensip pou lè w nan sosyete kòman pou konpòte w, pou pa parèt lèd, nou twò lèd, nou parèt lèd anpil, e lè konsa nou vin fè repitasyon makomè a tèlman dwòl pa rapò a grimas n ap fè sou entènèt lan, li vin pa, se kòmsi se li ki te nou. Lè w fanatik yon moun ou reprezante l, lè l pa la, ou menm ou reprezante l, donk ou sanble ansanm avèk li. Donk nou menm nou renmen fè twòp tenten anba live moun nan non makomè a. M pa janm wè nou bann altaga 100 kouwòn. E kounye a m wè nou, m pa janm wè. Lè m te konn ap monte moto, m ap pran pousyè, lè m te konn ap tonbe fè aksidan tout kote an. M pa janm wè nou non. Bann soumoun. Kounye a nou toujou bezwen met tout moun anba, anfas tout moun. M se youn nan moun pa janm achte figi moun non. Si m avè w, m avè w. M pa avè w tou, m pa avè w, m ret nan limit mwen, m pa gen anyen m ap chache ankò. Epi m di nou l klè deja. Jan n wè m kanpe la, e konsa m ye nan moman la. That's set. M pa bezwen ni X, ni Y, ni Z. M bay tout moun ki ban m love, love. M bay tout moun ki ban m respè, respè. Ok? Bann soumoun kote nou pèmèt. An lè lòt la kanpe la l di Carolina bon m tap touye. M kòmantè m nik pa m di timoun yo pa pale tenten nan live la non paske m konnen on pakèt moun mwen ta fè kòmantè oh m tap touye kòmè a paske yo wè kamera m vire sou mon konpè a. E Carolina bon di e nan pran jò li ye tande paske m ka kraze ni Instagram ni YouTube ansanm avèk yo si yal site non m. Yo wè m la yo pa konn. Non poukisa? Mwen wè zen sa yo pa mete ladan. Mwen tou pè zen. Bon m fèmen apa m pa wè kòman pou m fèmen live la. Pit sa genlè te plen e bagay live la. Mwen menm depi yo site non kounye a m wè kòman yo fonksyone anpil wè gen anpil moun serye sou Instagram gon pakèt jèn kal lekòl kap reflechi ki pap fè nenpòt drama sou Instagram depi nan kòmantè moun yo de jan yo pale de fason de yo reflechi ou gentan wè se moun yo ye mwen gon pakèt soumoun pakèt soumoun sou Instagram yap jwenn ansanm avèm tou depi e soumoun yo kòmante map ayayay map ba yo depi. Yo wèm la yo de konnen m konn nan rans. Depi moun sa yo wè w sou rezo a, yo genlè panse e timoun ki ret avè yo yo ye. Lapli pa nan yo. Bri sa n pa al pale anba live Mendel nou pa nou pa nou pa nou pa nou pa al fè l anba live Mendel pito. Yo pap janm al fè l, yo pè mouda. Bri sa kòman nèg la rele Jimmy kisa? Jimmy Danger? Pou kisa nou pa al ranse a Jimmy Danger si nou gen grenn vre bann soumoun. Moute, yap tchipi, yap pale nenpòt kwa, nou vini pa pil. Twòp medyokrite, fòk nou kite sa. Twòp medyokrite, nou ankouraje twòp malpwòpte, men ankouraje sa k bon. Talè a lè m t ap fè pwomosyon an, kote nou te ye m pa t janm wè nou. Men kounye a nou ka vin moute pa pil, e m ap parye pil moun sa yo k la, se pa fanatik mwen yo ye vre. Se moun kòmsi k ap mache, se foumi m pa konnen. Foumi san si, ki, m pa konnen, k ap chache siwo myèl. Zen sa yo, se nou menm ki la. Nou vin moute pou n vin fè zen, pou n al rale mennen vini e mwen e nou menm tou. M ap di nou sa klè. Mwen apresye tout moun. M se moun tout moun. M pa janm kenbe moun nan kè paske moun ki kenbe moun nan kè pa avanse. Moun ki kenbe moun rankin pa avanse. Ok? So se pa paske nou wè m nan on kote, nan on pwojè, nou wè jenòm nan la. M ap parèt, dayè nou te wè m te live men ki kote m te ye. Nou wè fòs etaj m moute pou m rive la, kòman m te fè konnen l t anba? Evidaman, lè m wè li ba, m te gentan met kamera a, m pa gen poukisa m pa t filme l la. Bon, l nan pwojè a, li nan pwojè a tou ansanm avèk ti mesye yo. Epi ki rapò? Ok? M wè yon pakèt nan nou menm gentan gen yon pakèt tenten n ap vin di, yon pakèt grimas n ap vin di. So, pa site non m nan grimas. M di nou sa. Wè si nou bezwen m kenbe sajès mwen jan m kenbe l lan, pa site non m nan grimas. Ok? Paske mwen m gen bagay ki p ap janm sot nan bouch mwen. Men le jou pou nou ta kite l sot nan bouch mwen, se akoz de nou l soti, m ap asime l. M ap asime l, dakò? M tande n ap vin di konsa ke m te ka tiye moun. Lè n ap pale avèk dan nou, kisa nou mete ladan l menm pou n pale tenten? Bon m te ka tiye makomè a pou jenòm nan. Kisa m konn de jenòm nan? Se yon aktè m te kite jis jwe nan pwojè m. Mwen depi L'amour de Sacha fini nou kenbe m nan kè nou pou yon sèl malpwòpte. Se yon aktè k t ap jwe nan pwojè m te envite l nan yon pwojè. Nou just wè m nou pa konn anyen de mwen, n ap pale tenten nou pa gen bezwen. E m di nou sa, ou wè sa Bondye ban mwen an, m gen kontwòl li, se mwen ki mèt li, li pa dirije m. Se mwen ki dirije l. Sètadi m pa lage l nenpòt kote, m pa lage l nenpòt ou. E si m ta, si m bay li tou, ou mèt kwè m, kritè m yo, mwen di nou sa, met sa nan tèt nou, etik yo, ou mèt kwè moun sa a gen tout. Dakò? Donk moun ki sou moun yo, ki renmen pran pòz fanatik yo, ki angran pase n sa m pa konnen yo, ki rele tèt yo fanatik makomè a, nou twò sou moun, nou twò angran, men al edike tèt nou, al bay tèt nou edikasyon, paske nou pa gen, men al chache liv ki, gen liv ki bay moun prensip pou lè w nan sosyete kòman pou konpòte w, pou pa parèt lèd, nou twò lèd, nou parèt lèd anpil, e lè konsa nou vin fè repitasyon makomè a tèlman dwòl pa rapò a grimas n ap fè sou entènèt lan, li vin pa, se kòmsi se li ki te nou. Lè w fanatik yon moun ou reprezante l, lè l pa la, ou menm ou reprezante l, donk ou sanble ansanm avèk li. Donk nou menm nou renmen fè twòp tenten anba live moun nan non makomè a. M pa janm wè nou bann altaga 100 kouwòn. E kounye a m wè nou, m pa janm wè. Lè m te konn ap monte moto, m ap pran pousyè, lè m te konn ap tonbe fè aksidan tout kote an. M pa janm wè nou non. Bann soumoun. Kounye a nou toujou bezwen met tout moun anba, anfas tout moun. M se youn nan moun pa janm achte figi moun non. Si m avè w, m avè w. M pa avè w tou, m pa avè w, m ret nan limit mwen, m pa gen anyen m ap chache ankò. Epi m di nou l klè deja. Jan n wè m kanpe la, e konsa m ye nan moman la. That's it. M pa bezwen ni X, ni Y, ni Z. M bay tout moun ki ban m love, love. M bay tout moun ki ban m respè, respè. Ok? Bann soumoun kote nou pèmèt. An lè lòt la kanpe la al di Carolina bon m tap touye. On kòmantè m nik pa m di timoun yo pa pale tenten nan live la non paske m konnen. On pakèt moun mwen tap fè kòmantè oh m tap touye. Kòmè a paske yo wè kamera m vire sou mon konpè a. E Carolina bon di e nan pran jò li ye tande. Paske m ka kraze ni Instagram ni YouTube ansanm avèk yo si yal site non m. Yo wè m la yo pa konn. Non poukisa. Mwen wè zen sa yo pa bezwen ladan. Mwen tou pè, m tou pè zen. Bon m fèmen, apa m pa wè kòman pou m fèmen live non. Pizza genlè te plen e bagay live la. Yes. M pa konn poukisa. Mwen menm depi yo site non, kounye a m wè kòman yo fonksyone anpil, wè gen anpil moun serye sou Instagram. Gon pakèt jèn k al lekòl, k ap reflechi, ki p ap fè nenpòt drama sou Instagram. Depi nan kòmantè moun yo deja yo pale, de fason de yo reflechi, ou gentan wè se moun yo ye. Mwen gon pakèt soumoun! Pakèt soumoun sou Instagram, y ap jwenn ansanm avè m tou. Depi e soumoun yo kòmante, m ap, m ap, ayayay, m ap ba yo depi. Yo wè m la yo de konnen m konn nan rans. Depi moun sa yo wè w sou rezo a, yo genlè panse e timoun ki ret avè yo yo ye. Lapli pa nan yo. Pou kisa n pa al pale anba live Mendel nou pa nou pa nou pa nou pa nou pa al fè l anba live Mendel pito. Yo pap janm al fè l, yo pè mouda. Pou kisa Kòman nèg la rele Jimmy kisa? Jimmy Danger? Pou kisa nou pa al ranse a Jimmy Danger si nou gen grenn vre bann soumoun.